Granmoun lontan toujou di yon sèl dwèt pa manje kalalou. Mwen gen moun ki gentan konnen dikton sa. E jodi an prezans chak grenn moun ki la a se prèv ke lè nou ini nou kapab fè anpil bagay pou kilti nou. Nan non Team Unidos, m ap di nou byenvini, bonswa tout moun. Non mwen se Charlencia Remy, se ak anpil respè, ak anpil fyète pou nou akeyi chak grenn moun nan nou ki la a e ki prezan jodi an. Mèsi pou prezans nou yon lòt fwa ankò. Nou voye yon gwo salitasyon bay chak sponsò ki kwè nan vizyon sa, ki bay sipò yo pou konferans jodi an ansanm ak evènman ki gen pou vini an posib. Yon gwo salitasyon bay DJ nou yo ki la pou mete bon anbyans ak enèji nan evènman enpòtan nan kominote an e sitou evènman ki gen pou vini an. N ap salye penalis nou yo ki gen pou vin chita devan an pou esplike nou tout detay sou aktivite ki gen pou vini an. Nou p ap bliye medya yo tou. Mèsi pou prezans nou chak ki la a. Paske, se nou menm ki pote enfòmasyon an ale pi lwen pou kominote ayisyèn ki nan Chili an. Yon lòt fwa ankò, mèsi pou prezans chak grenn moun ki la jodi an. Nou vle pwofite okazyon an tou pou nou fè yon rekonesans espesyal pou moun ki pran gwo desizyon sa a, paske pote yon atis entènasyonal ansanm avèk yon gwoup ki se Zile nan lakou Chili, non sèlman sa mande kouraj, sa mande vizyon e sitou anpil travay. Nou tout konnen gen anpil Ayisyen ki ap viv aletranje depi lontan lwen lakay yo. Inisyativ sa a vini pou rapwoche nou ak kilti nou, ak mizik nou, epi ba nou opòtinite pou nou viv yon eksperyans espesyal ansanm antanke pèp ayisyen. Konferans de près sa a la pou pataje tout enfòmasyon enpòtan yo, detay sou evènman an, kijan pou jwenn tikè yo, ki kote l ap fèt ak tout sa n ap gen bezwen pou nou enjoy nou jou an. Nou envite nou rete atantif, pa pè poze kesyon paske espas sa a se pou sa li la. Mwen swete konferans sa pote plis koneksyon, plis inyon epi sitou plis fyète pou kominote nou an nan lakou Chili. Mèsi anpil tout moun pou prezans nou. Touswit n ap fè plas avèk penalis nou yo ki se madam Didi, m kwè mesye Patrick. Bonswa tout. Bonswa tout moun. Bonswa. Ok, kounye a m santi nou nan yon anbyans ki bokou avèk plis fèmete. E m panse m pase de prezantasyon, tout moun konn non m, ki se Patrick Jeune m ap di l pou moun ki ta wè vizaj sa pou la premyè fwa. E m fèt akonpanye se swa avèk trè trè bèl demwazèl, madam, matmwazèl, nou ka ba l non n vle, e ki pase de prezantasyon nan kominote an. M kite l prezante. Bonswa tout moun. Non pa m se Madam Didi e m kontan la ansanm avèk nou aswè a pou m ka pataje moman sa ansanm avèk nou pou m ba nou plis enfòmasyon sou aktivite sa. E n ap salye tout moun ki deplase, DJ, e laprès, e pwomotè, e zanmi, e kolaboratè tou ki deplase ki vin la e pou nou pale egzakteman de gran evenman sa a ki se 6 jwen e kote Anie Alerte l ap an konsè isit Chili. E Didi, m ap kite w fè plis swen pou elabore de pwodiksyon an ki ap fè aktivite an e aprè m ap fè swit yo. Premyèman, m ap kòmanse avèk kesyon ke kominote ayisyèn nan kòmanse ap poze sou rezo a. Pami yo, n ap kòmanse trè chill ke moun yo ap di li fè frèt, poukisa Zile ap monte 6 jwen nan moman fredi, eksetera. E premyèman, paske se dat sa ki te disponib. E pou ekip ti Team Unidos lan, l plis ke yon privilèj paske Anie Alerte chwazi jwe pou nou jou fèt li. Sa vle di ke deplase yon atis egzakteman jou fèt li, fò w gen nan men w. Lè m di fò w gen nan men w la, m ap pale de ekonomikman, fòk ou gen kontak, fòk atis lan, fòk manadjè a prè atis lan, e fòk atis lan tou gen yon bòn volonte lakay li tou pou l di bon, jou anivèsè mwen, m ap deplase. pou mwen al jwe nan yon espas nan yon peyi ki pa peyi m oubyen pa nan peyi ke n ap viv aktyèlman. E se youn nan rezon ke nou lanse espas vant de mayo yo pou l ka Anie Alerte ka santi l plis alèz lakay li, santi l pi byen. Ou ka achte mayo a jan ke li ye sou non an, ou ka achte mayo a avèk yon foto Anie Alerte ke w renmen, ou ka vle fè enpresyon an ansanm avèk. Pou mwen kontinye, espas lan p ap fè frèt. Ok, sa se kesyon moun yo toujou ap di, èske espas lan p ap fè frèt? Non, n ap nan yon klèb, li fème, espas lan p ap fè frèt, yon moun ou ka abiye jan ou vle pou w ale nan espas lan. Twazyèm bagay ke nou vle kominote ayisyèn nan konnen, pri an se 40 mil peso. Pou ki rezon 40 mil peso? 40 mil peso se yon pri ki vrèman rezonab pou w patisipe nan yon event entènasyonal. Anie Alerte pa vo 40 mil peso. Depans k ap fèt pou pwogram nan pa vo 40 mil peso. Men se pri ki pi abòdab ke kominote a ka peye pou yo patisipe. Se youn nan rezon tou n ap wè ke nou poko mete lyen de vant paske nou vle evite vant online la. Paske si nou mete vant online sou Punto Ticket etc., antre a pral oblije pi chè, ki p ap nan avantaj nou menm ki prale asiste event lan. Por lo tanto, se sa k fè pri an 40 mil peso. Pa okipe pyès moun k ap di nou ki gen kat disponib, kat fizik yo poko disponib, y ap disponib apati de premye semèn mwa me. Sa vle di pa gen pyès moun ki gen kat pou zile a nan moman disponib. E bon, m panse lye kote aktivite ap fèt, si nou byen gade n ap wè l nan Flores dèyè do nou an. E pwodiksyon k ap fè evènman an, se, m panse gen anpil moun ki te konn tande non sa deja nan domèn vòl, fè vòl, e tchatè. Men kounye an li rantre nan domèn e entertainment oubyen nan domèn pwodiksyon kote nou ap antre atis. E li gen ladan l yon gwo bote gason e se li menm ki PDG team nan se Belizaire. E m panse si nan sal la gen kèk moun ki pa konnen l, li ka fon ti kanpe pou moun ki pa konn vizaj la oubyen ki konn tande non an men ki pa t konn vizaj la ka tou wè l. E. Malerezman mwen dèyè. Malerezman. Yeah. Mwen kontinye, se pa. Epi ki kolabore avè nou, nou gen nan ekip lan, e tout moun konn non l, depi nou pale de MVP Event, nou konn non an, men gon yon chèf k ap jere l, ki fè pati de ekip lan, e tout moun konnen Ti Blan, Ti Blan, Ti Blan Anbasad, l ap kanpe pou n ka wè l, e. Ok, m panse tout moun konnen l. E mwen menm se Patrick nan ekip lan, Didi avè nou nan ekip la. Nou gon pakèt moun. E tout moun, e gen moun nou pa site ki fè pati de ekip la ki pa la, e n ap swiv. Evènman sa a, jan Didi te deja di l, se yon evènman ke kote Annie li menm kontan pou vini. Se pou la premyè fwa l ap vini. E nou te mande l, lè nou te fè l apwòch se te pou fèt dè mè, men malerezman nou pa t jwenn dat lan, e akoz li te gentan gen lòt moun ki bouk li. Epi nou pale, epi 6 jen an se anivèsè l, e jan Didi te di l la, kontak mwen tout bagay yo posib. Ou konprann? Epi Annie ap kontan pou l vin la. Men nou menm, nou fè premye pati nan konferans de près lan, paske se p ap sèl e inik konferans de près n ap fè pou Annie. Lè l vini, n ap fè l avè l tou, e kote n ap prezante l pou gran piblik lan. E nou menm nan pwodiksyon an, Team Monedo, nou fè devwa nou, non sèlman pou n pwomouvwa lakilti ayisyèn nan tout sè entegralite isi Chili, nou menm piblik lan, nou ta renmen jou an, nou fè deplasman an. Paske chak lè yon pwodiksyon deside antre yon atis, li pa sèlman gon kote, li pa sèlman yon kote finansyè pou pwodiksyon ki ap fè dja, ki antre atis lan. Li bon pou tout moun ki gen yon biznis, li bon tou pou kominote nou an, paske non sèlman nou fè tout tan n ap travay, se youn nan moman e pou nou al enjoy nou epi pou nou e rankontre kèk zanmi ke nou pa t konn wè epi nou wè yo. E aprè, li bon pou chak moun ki gen yon biznis, si w vann rad, se moman w ap fè yon bon lavant, si w ou konn penyen, se nan ou gen stidyo, ou gen salon, se moman w ap fè lavant paske tout moun ap bezwen sa pou yo ale nan evènman. Se sa k fè lè yon pwomotè pran inisyativ pou antre yon atis, se tout moun ki dwe kolabore nan kominote an pou n pèmèt ke aktivite sa l posib. E m kontan paske nou menm nou deplase pou nou vini tande konferans de près lan e poze kesyon sou sa nou menm nou ta bezwen konnen. Bon, m pa vle twò pale, m ap kite si nou gen kesyon oubyen pou nou pran yo, epi si Didi ap ajoute kèk bagay pou fè l. Pou nou ajoute, poukisa se yon atis feminin? E Team Monelos fè chwa de yon atis feminin pou plizyè rezon. Premyèman, kòlèg Patrick sot di l, paske nou vle fè kominote a yon kado pou fèt 2 me a. Se yon bèl okazyon pou tout manman yo vin selebre menm ke malerezman nou pa t jwenn egzakteman pou dat fèt 2 me a. Sa se premye rezon ki fè se yon atis feminin. Dezyèm rezon an, wi nou konn gen atis feminin ki vin jwe nan kominote a men gen sa trè lontan ke nou pa gen yon atis feminin ki antre. Pòlotanto, se youn nan rezon ki fè nou chwazi Anie Alerte k ap la tout ekip li ki se Zile. Lòt bagay ke nou dwe konnen sou aktivite sa a, se ke pral gen yon trè bèl challenge ki ap lanse. Challenge ki ap lanse a, se apati de premye me. Premye me, apati de jodi an jiska premye me, nenpòt moun ki aktif sou TikTok ka fè yon videyo avèk mayo ke nou fè w kado jodi an. Li ka sou mizik Anie Alerte, li ka yon videyo kote w ap pwomote aktivite an, w ap voye videyo sa ba nou nan nimewo sa ke w wè la, oubyen ou ka voye l nan nimewo ke mwen gen sou paj TikTok mwen an. N ap verifye videyo w la, n ap di w si videyo w la bon. E n ap di w nan ki dat ou sipoze pibliye videyo sa. Nan dat ke n ap bay tout enfliyansè pou yo pibliye videyo a, videyo ki gen plis view an, moun sa ap gen antre VIP pou event lan e l ap gen 500 000 peso chilyen. Challenge lan nan men nou, moun ki aktif sou rezo a, videyo w sèlman ap pibliye sou TikTok. Wi gen esepsyon, gen moun ki p ap ka patisipe. J'ai bien dit. Ap gen yon challenge, Team Unidos gen yon challenge ke li lanse pou Anie Alerte, pou aktivite Anie Alerte la. Enfliyansè, enfliyansèz ki nan kominote Chili an ap fè yon videyo. Videyo a, ou ka fè l sou yon mizik Anie Alerte, pa mamote ladan l, fò w konn mo a byen. Si w konn chante menm, li t ap mye si se vokal ou. Oubyen ou fè yon videyo kote w ap pale pou pwomote aktivite a. W ap voye videyo sa ba nou nan nimewo telefòn ki nan flyers lan oubyen nan nimewo telefòn ki sou paj Didi Media Media a. N ap verifye videyo a e n ap bay tout enfliyansè yo menm dat, menm lè pou yo poste videyo sa. Videyo ki gen plis view an, n ap fè moun nan kado on antre VIP pou aktivite Zile a, plis 500 000 pèso chilyen. Sa vle di nou ba w antre VIP an e w gen kòb pou w boule nan pwogram nan. Note byen, rezon ki fè n ap bay moun yo dat avèk lè pou yo poste videyo a, si yon moun ou peye pou videyo a mache, n ap rann kont. Paske Team Unidos gen moun tou ki travay nan domèn sa a. Por lo tanto, videyo a ap gen 7 jou pou li viral. Videyo moun ki gen plis view an, m repete l, l ap gen yon antre VIP plis 500 000 pesos chilyen. Les parece? Bueno. E lòt bagay, gen moun, tout moun, antreprenè yo, nou lanse, aktivite a lanse ofisyèlman jodi an, li te deja deyò, men se konferans de près la lanse l ofisyèlman. E ou menm ki ta renmen mak ou parèt nan aktivite sa, se moman ideyal. Ou ka kontakte nou sou nimewo sa tou. E n ap planifye avè w epi pou nou fè echanj de sèvis lan ansanm avè w. E sa ki deja monte abò, e nou di yo mèsi paske nou gen Marie-Glo ki deja monte abò. E bon, Movie Cash a fè pa nou e mèt kay, e mèt djaz. Mèsi mesye paske prezans nou la. E m panse n ap avanse toujou avèk moun ki poko monte, n ap tann yo, ou konprann? N ap tann tout sponsò yo. E an atandan, paske medya yo deja sponsorize nou, paske yo la jodi a nan konferans de près lan, Kay Kretyen, JC Photo, Ann Pale Atis, e Click, One Click, e JBC, ou konprann? JBC jwe de wòl. Salon Magazine, se bon bagay. Ann Pale Atis tou ki soti byen lwen. Byen lwen, byen lwen. Sa se bon frè m, se lakay mwen, peyizan m, e frè m, konprann. Mèsi paske w la frè m. Ou konnen non mwen deja, de 86 nou ye. Avan ke nou pran kesyon, mwen pral enfòme nou sou kesyon de VIP pwogram nan. Nou konnen kominote ayisyèn nan toujou gen difikilte akoz de VIP an e nou jwenn anpil repwòch. Nou pa di ke nou pafè, men nou pral eseye bay le meilleur de nous-mêmes pou moun nan viv VIP an kòmsadwa. Viv on VIP ki VIP tout bon vre. Por lo tanto, e VIP yo gen non, e m ap di nou pri VIP yo pou moun k ap swiv nou an liy ka konnen an atandan. Nou gen premye VIP ki rele Apiye w sou mwen. VIP sa sèlman pou yon grenn moun, 150 000 peso. E le pli souvan, li difisil lè moun al nan pwogram pou yo jwenn VIP pou yon grenn moun. Ah, w ap chèche yon moun nan VIP a pou apiye sou ou. Li difisil pou nou jwenn VIP yon grenn moun. E Timoun Nidos pa t panse a sa, nou di wi, nou te pran desizyon an, fòk nou met VIP pou yon grenn moun. Paske nou konnen gen anpil selibatè ki prale, sa w di Patrick? Y al chèche yon moun nan VIP a, yo apiye sou yo. Bon, kòm m selibatè tou. Antouka, VIP apiye w sou mwen, 150 000 peso. Moun ki an koup yo, VIP nou an rele damou ankò pou de moun. Oubyen si w fèk ap kòmanse yon relasyon, demele w pou damou ladan l paske VIP a rele damou ankò. VIP sa pou de moun, li 250 000 peso. Moun ki toujou gen pwoblèm, k ap pran bagay yo pèsonèl, tout bagay fè yo mal. Sa fè m mal. VIP sa fè m mal. M pa konn kòman n pral jere VIP sa paske l gen 4 moun ladan l. VIP sa fè m mal pou 4 moun, 450 000 peso. Ann di besik vin plenyen mizè yo. Yo vin plenyen mizè yo, m pa konn kòman yo pral fè si se 4 fi 4 gason, 2 fi 2 gason, na demele nou. Ok, besto vin plenyen. Sèlman make sure ke VIP sa fè m mal la, nou pa aplike l pandan n nan VIP a. Katriyèm VIP ke nou genyen disponib, VIP wololoy la se trayizyon. M panse ke nou tout nou konn mizik sa. VIP sa pou 3 moun, se sa k fè nou rele l trayizyon, 350 000 peso. Kòm nou tout konnen deja, antre nòmal pwogram nan se 40 000 peso, e VIP yo, m ap redi l pou nou, apiye w sou mwen, yon moun, 150 000 peso, damou ankò, 2 moun, 250 000 peso, 4 moun, sa fè m mal, 450 000 peso, trayizyon, 3 moun, 350 000 peso. Nou poko genyen disponib kisa ke n ap ofri egzakteman nan VIP yo, men ekip la ap travay sou sa. Yeah, m panse gen flyer VIP yo ap sòti trè byento e k ap tou gen egzakteman tout sa n ap bay yo. E n ap respekte tout nòm VIP a nan tout entegralite l, mo a, e n ap trete w an VIP. Nou gade tout aktivite ki te fèt deja yo, sa k merite pou nou korije, n ap korije yo, sa ki merite pou n ajoute, n ap ajoute yo. E onètman m ka di n sa, Team Olodo se yon team ki ouvri e pou tout moun, pou ban nou konsèy ou de kijan w ta renmen, sa w ta swete, e de kijan w vle pwogram nan, kijan w te, paske m pa vle sèlman nou menm nou vini nou jwe wòl piblik sèlman. M vle ke nou tout, paske se nou k ap fè l. Paske lè pwogram sa bèl oubyen l byen pase, yo p ap pale de team nan, yo pale de kominote a te fè yon bèl pwogram. Sa vle di si w fè pati de kominote an, se moman ou jamè pou w non sèlman pwomouvwa, non sèlman pwomot pwogram nan, epi pou nou met ansanm pou n rann etran, paske kounye a etranje vin nan pwogram nou. Vi ke etranje vin nan pwogram nou, ann ofri yon bagay sòti de lòdinè. Sa vle di ki hors du commun, ki pa t konn fèt avan, n ap vini, n ap renove pou n rann bagay yo pi bèl. Ou konprann? Nou gen panèl la ki ouvè, si gen moun ki gen kèk kesyon ke li vle poze, silvouplè. Ok, ban m ouvè premye kesyon an, si m wè nou timid. Kòman akreditasyon an pral ye pou près yo? Ok. Nòmalman, nou menm o nivo staff k ap òganize pwogram nan, nou chita, nou byen chapante l e n ap, e sa k fè nou ap bat pou nou konn tout laprès k ap la yo epi n ap pran yon badj e ki ap desène a ou menm espesyalman. E m ap trè souliyen sa pou ou e trè dirèk. E pa paske w laprès, si nou konnen, e petèt si gen yon moun k ap vini pou entèvyou, epi yon kameramann, sa vle di kat n ap ba w la, l ap valab sèlman pou 2. Li pa p plis. E l ap tou make non sèlman non medya w kote w ye an, e sa vle di avèk non evènman k ap fèt lan, staff la, paske se nou k ap fè l ba ou. Ou konprann? Yeah. Bonswa tout moun, se yon plezi pou mwen ansanm avèk nou. Non pa mwen se Junior Bazile, reprezantan Radyo Televizyon Ann Pale, paske anpil moun konnen l sou non Radyo Ann Pale Atis, ki legalize e chanje non ki se Radyo Televizyon Ann Pale ki nan Valparaíso, Chile. Kesyon m, kesyon pou nou, e se yon batay ke m toujou ap fè. Ou wè kòman kominote atistik ke nou genyen la nan peyi Chili kapab e fè chimen l. Nou gen anpil jèn atis ki ap evolye nan kominote ayisyèn nan Chili e nou gen gwoup tou, e pou m site pa egzanp La Famille Band, yon egzanp, kijan e Team Unidos konte enkli jèn atis sa yo oubyen kèk ki enfliyan nan kominote a nan si bèl aktivite sa ki se Zile e k ap vin jwe Chili. Mèsi Junior pou kesyon an e m ap fè yon avanse m panse Didi gen kèk bagay l ap di tou. Men nòmalman mwen menm m toujou DJ ki zanmi m oubyen atis ki zanmi m yo m toujou ap pale yo de sa. E striktire tèt nou. Si nou gen rezidans, anrejistre tèt nou, monte yon staff. Se pa Team Unidos ki pral fè e ki pral chache atis lan dabò. M panse otomatikman yon atis petèt ou yon aktivite paske nou menm nan Team Unidos nou pa vrèman gen ok ann di nan Team Unidos se mwen a Blanc ki al nan pwogram. Apre sa rès manm yo pa janm al nan pwogram, sa vle di yo pa konn okenn atis ki ap evolye isit Chili. Sa vle di m panse lè gen yon aktivite k pral fèt e se staff ou ki staff atis la dwe kontakte pwodiksyon k ap fè aktivite an. Pa bliye pa m, si m ap antre Anie Alerte, se mwen k kontakte Anie Alerte, men pa kont, si ou menm antanke atis ou wè nan moman an l favorab pou ta rann piblik la pi konnen w, paske apa de DJ ki deja popilè oubyen atis ki popilè ki nan kominote an, ke pwodiksyon an ka kontakte, men se a lòt, a staff atis la oubyen DJ ke piblik la poko konnen an ki pou kontakte pwodiksyon k ap fè aktivite an. Èske w konprann? E majorite fwa lè w kontakte yo, yo toujou di w a se yon pwogram entènasyonal e ou peye atis e k ap vini an pil kòb, paske mwen menm mwen viv sa souvan, e ou peye atis k ap vini an pil kòb, yo menm y ap jwe tan san ou pa, yo pa gon mizik k ap mache, yo pa gon piblik y ap mennen, sa vin, sa rann ke, paske lavi pa fè kado. Sa vle di se biznis k ap fèt, si ou nou pa gen pwoblèm ou mete tèt ou, ou di ou met pri sou tèt ou, men kounye an nou menm ki ap achte w la oubyen ki pral peye w la, èske pri ou di an nou wè kote nou ap antre kòb lan e ki valè w ap pote nan aktivite n ap fè a. Sa vin rann ke dèfwa lè aktivite yo fèt, ou plis wè DJ yo ke w wè son an, ou jwenn atis yo. Antre parantèz, Mesye Patrick plis vle di ke jèn atis yo sipoze aprann kreye pwòp odyans yo. E lè yon moun fè yon envestisman, li sipoze konn kote li pral antre kòb la. Prenons le cas que whatever pwogram ou pral fè, whatever biznis ou genyen, si w ap pran moun pou fè yon pwomosyon pou ou, premye sa w pral gade èske moun nan gen yon viziblite. E jan ke m te di nou an, nou se yon ekip ki gen konesans nan domèn sou rezo a. Moun nan ka gen 100 000 moun k ap swiv li, yon moun ki gen 10 000 moun gen odyans pase l. Sa a klè, mwen menm pèsonèlman m ap di l. Sa vle di ke nonb de abone pa fè odyans. M ka monte m achte yon kantite de follower. M toujou di sa, yon moun ou ka panse ke m gen, ah, m gen 50 000 moun k ap swiv mwen, ou sipoze ban m poto. M ap di w, mwen menm paj mwen, m gon paj ki gen 3000 moun la aktyèlman la, se paj Didi Benjamin nan, gen odyans pase w. M ap kanpe nan figi w m di w li. Sa vle di ke lè gen jan de event sa yo, li plis yon fyète pou pwomotè yo gen pwòp ayisyen parèy li k ap kolabore ansanm avè l, pou gen jèn nan kominote pa l la k ap kolabore ansanm avè l. Mwen menm se yon fyète pou mwen lè y ap di m, Didi ki Si gon gala, ki atis ou panse nou ka pran? M ap di w John Peter, m ap di w Abelaldo, eksetera, nan tèl domèn. Ki DJ, si gon pwogram DJ ki ka pran, eksetera. Lè w di moun nan tèl moun, an, moun sa jwe byen vre wi, men konbyen moun li pral ka vin nan pwogram nan avè l? E se yon bagay m toujou di, ni de fas, ni de do. Mwen admire Kendy Flex anpil. Pou ki rezon? Paske m toujou wè l live. Pa gon moun k ap gon pwogram ki p ap vle pran Kendy. Poukisa? Poutèt li gen odyans. Sa vle di pafwa, wi m konprann ke nan kominote a bagay la konn fèt pa moun pa. Men lè gen yon gwoup de konesans k ap travay, kote l pral envesti lajan l lan, fòk li wè kote l ap antre l. Sa vle di wi, pòt nou ouvè pou nou kolabore a nenpòt jèn nan kominote a ki vle kolabore ansanm avèk nou, ki montre kapasite l, eksetera. Men fò jèn nan tou montre nou kisa nou menm n ap jwenn an retou. E wi, nan moman tou, m konnen nou pral di, e si jèn nan pa gen odyans nan moman? Ou pa gen odyans, n ap ede w kreye odyans ou, e ou ka antre nan aktivite a depi jèn nan gon manadjè ki kontakte nou, si l pa gen manadjè, oubyen jèn nan pèsonèlman li kontakte nou. San pwoblèm. N ap pran lòt kesyon. Bonswa, non pa m se Didine. Kesyon pa m, poukisa lè nou bay yon lè kote ke bal la ap kòmanse pa egzanp a 9 è, epi moun yo prepare yo, fè yo vrèman bèl epi lè yo rive a 9 è se DJ sèlman k ap jwe. La yo kòmanse swe, ti makiyaj la kòmanse ale, frechè a kòmanse gate, epi lè djaz la resi vin jwe, li nan 1 è, 2 è di maten, li vini jwe 3 mizik, epi tchaw kòb la fini. Mèsi. Nou te atann a kesyon sa a. E premyèman, lè aktivite entènasyonal yo fèt, nòmalman nou sipoze vann talan nasyonal yo, talan lokal yo. Se nou ki pou ede talan lokal yo rive pi lwen. E si atis lan oubyen DJ an bouke jwe nan yon aktivite Chili, nòmalman fò w mennen l nan kad entènasyonal la. Se nou menm ki nan kominote a ki pou ankadre l. Sa se youn. Dezyèm rezon ki fè li konn toujou konsa, paske ekip ke w antre a, yo gen lè yo ba ou pou yo jwe. Admettons que atis lan di m ap jwe 3 zèdtan. Anndan 3 zèdtan sa a, m ap pran poz 2 fwa. Fòk ou gen yon moun ki pou kouvri sèn nan. Ou pa pral asepte antanke piblik pou gen yon animatè k ap fè 30 minit ap pale nan tèt ou. Nan moman sa a, DJ oubyen atis nasyonal lan sipoze travay. Twazyèm bagay ki toujou konplike pou nou nan aktivite, se ke nou menm kominote ayisyèn nan tou, nou pa mache a lè nan aktivite. A 9 è, yon atis entènasyonal pa ka monte yon sèn pandan anndan poko full. Bon, nou pap vin a lè. Ok, ekip lan k ap antre, atis lan te ka deside l di bon, n ap reziye nou, nou peye atis lan 2000 dola anplis pou l jwe de 9 è jiska 10 è di maten, oubyen de 9 è jiska 6 è di maten, menm ke li pran 10 poz pandan sware a. Pa gen pwoblèm. Men kounye a, fò foul lan reyini a 9 è. Sou menm sa sa m ap tou di nou ke mache a lè. Paske nou pap di a kilè Anie t ap jwe. E nou, Anie pap jwe ta. Imajine w, aktivite a konn ap kòmanse a 9 è, 11 è, piblik la ap vini. E se si nou pa fè sa nan event nasyonal yo. Nou pa fè sa sèlman nan event entènasyonal, nou fè l nan nasyonal yo tou. M konn ale nan aktivite isit lan, yo mete 9 è, 10 è anndan poko full. M viv li dènyèman, m t ap anime Chili en Rose. Line-up ap kòmanse a 9 è, m pa ka kòmanse. Pou ki rezon? Prezans piblik lan pa la. E menm DJ nasyonal yo, m byen kontan gen DJ la, depi anndan pa full yo di yo p ap jwe. Si w pa peye yo. Non, gen DJ k ap prefere met ou kòb la. Anndan pa gen moun, poukisa l pral jwe? Paske nou menm piblik lan, nou pa mache a lè. Sa enpòtan, mache a lè a li enpòtan. Imajine w jodi a nou te sipoze kòmanse a 6 è. Nou kòmanse a 8 è. Wè, la pwofè gran tou. M pa ka di anyen ankò. N ap korije l fwa sa. N ap korije. Jis se foto medya ofisyèl aktivite a y ap rive a 7 è. Pa fè m pran egzanp yo piblik mezanmi. Nou konprann? Sa vle di se pa ke ekip lan vle vrèman, men se pito ke piblik lan plis pa kolabore ansanm avè nou pou nou kòmanse a lè. M panse Didi reponn sa, l fasil. M reponn yo. Kòmanse a lè a, l depan de nou, de piblik nou. E paske si nou gon tandans isi ke nou remake, ke nou ta renmen chanje, moun vin nan pwogram byen ta. E Anie Alerte se yon konsè l ap vin fè. E si ou peye yon atis pou l vin jwe, fòk li jwe. Men pou l jwe, li pa ka jwe pou kont li ak sal lan sèlman, sal la vid. Li bezwen moun. Ba ou menm ki la k ap vini oubyen k ap envite yon zanmi, di l egzakteman 9 è aktivite a la kòmanse. Sa nou, nou menm nan staff k ap òganize aktivite a, n ap goumen, n ap fè maximum d'effort de nou pou nou respekte lè a. Kòman nou ye? E non pa m se Donaldson. Nou pale de espas lan ki ouvè pou sponsor etc oubyen moun ki vle vin yon partner. Si yon antrepriz oubyen yon mak deside sponsorize aktivite an, kòman n ap vann li? Ki estrateji n ap itilize pou n vann antrepriz lan oubyen mak sa? Mèsi. M ta pral rive sou pati sa e m byen kontan ke nou jwenn kesyon an. E nan nivo de pwomosyon, nou vle make la diferans. E diferans lan, desizyon sa sòti egzakteman de prezidan Team Unidos. M ap ba nou l klè, lwil poul, san filtè. Team Unidos, e li fè pati youn nan PDG ki resevwa plis lèt sponsò ke yo vin mande l sponsò. Epi, m sonje li t ap di mwen, Patrick, dat m ap bay sponsò, men m pa janm jwenn yo pwomote m jan ke m bezwen l lan. E pafwa, m bay le meilleur de mwen menm nan sponsor la. Li di, men mwen k ap fè aktivite sa, m vle make la diferans e pou montre moun yo kòman yo sipoze vann yon sponsor. Gen plizyè fason ke w ka vann yon sponsor, men nan pwogram nan, m pral montre moun yo kòman yo vann yon sponsor. Pami yo, Team Unidos pou aktivite sa, li kreye yon team influenceur. Team influenceur sa yo, yo gen mo ansanm avèk ekip la. Se youn nan rezon nou pran moun ki wil poul. Lè m di wil poul la, moun ki pa gen pwoblèm avèk tèl moun, si m site non tèl moun nan videyo m, si m sesi, eksetera. Paske lè w pral fè videyo pou pwomote sponsò yo, ou oblije site non tout sponsò yo. Se sa fè pòt la ouvè toujou pou sponsò ki vle antre. Nimewo 2, Nan kat ke nou pral genyen n ap achte pou n antre nan pwogram nan, l ap gen logo tout sponsò yo nan do kat la. Sa vle di, wi w ap wè se Team Unidos k ap fè aktivite a, men lè w vire do kat la, w ap wè Marie Glow, w ap wè tèl team, tèl ekip, tèl ekip, tèl shop, eksetera. Se fason nou pral pwomote. Vlogè ki asosye ansanm avèk ekip yo gen dwa pou yo poste tout sponsò sa yo pou nou. Medya ki pral gen kontra siyen avèk Team Unidos pou aktivite sa, sipoze ka poste tout logo ke m pral ba ou an. Por lo tanto, si medya pap kapab, li pap ka siyen kontra. Paske se fason pa nou, nou menm, nou pral pwomote sponsò yo. Anndan pwogram nan, jan toujou genyen l nan pantadja, tout logo sponsò sa yo pral pase. Nan video de remèsiman aprè pwogram nan, non tout sponsò sa yo pral site. Vlogè k ap fè videyo, mwen menm pèsonèlman nan videyo ke m ap fè, depi pdg a voye logo antrepriz lan ban mwen, m ap mete l nan videyo m. Paske sa nan kontra ke m gen ak Team Unidos lan. Sa vle di se fason ke nou menm, nou pral vann tout moun k ap sponsorize pwogram nan. Nou satisfè? Sou kesyon de kat yo, n ap gen yon sistèm k ap sekirize kat yo, m pa bezwen di ki sistèm li ye, k ap sekirize kat yo. Wi, n ap gen lieu de vente. Ap gen yon videyo k ap sòti k ap di kote gen lieu de vente yo. Men, 3 jou avan pwogram nan, p ap gen kat nan lari. M pa di 1 jou, m pa di 2 zèdtan, m pa di 3 zèdtan. 3 jou. 3 jou avan pwogram nan, p ap gen kat nan lari, lè sa moun yo pral pran kat yo, Plaza de Almas, ap gen direksyon kote yo pral pran kat nan. Jou aktivite a menm, p ap gen kat a la dènyè minit. Si w pa t gentan achte kat ou, reziye w, ou pral peye l nan baryè. Èske pri a ap monte ou pa, nou poko konnen. Men sèlman, pou n pa al achte kat nan men moun, kat yo ap sekirize, pou n pa pran nan fo kat, pou n pa di n te achte kat, nou pa ka antre. Sa, m vle nou klè, klè, vrèman klè sou li. Si nou pa jwenn kat, vo mye n mare kè nou, n reziye nou, nou peye nan baryè a. E bonswa tout moun. Bonswa. E m ap reponn o non de Radyo Tele Ann Pale. E mwen menm tou ki gen yon show ki batize LD Promo e sou TikTok. E brèf, ok. Kesyon pa m lan, e mwen ta renmen konnen èske gon pwotokòl de teni e pou pwogram lan? E lòt kesyon ke m ap ajoute, an tèm de braslè ke nou di ke nou pral bay pou moun k ap achte kat yo, èske ap gon staff ki disponib, m pa konnen si se devan baryè oubyen m pa konnen kote l ap fèt, e k ap la e pou remèt ou di mwens e agreye e braslè sa yo avèk achtan yo? Mèsi. Ap gen yon ekip devan baryè lan, ap gen yon ekip devan baryè lan, ap gen 2 moun devan baryè lan, jan ke m sot pran egzanp lan, ap gen yon moun ki la pou resevwa moun ki achte kat yo alavans, l ap mete braslè a pou yo, se moun ki nan baryè a ki gen braslè a. Ou vini, ou remèt kat ou, yo mete braslè a pou ou, ou antre. De mèm nan lòt fil lan, se moun ki pa t gen kat, si li 40 mil pèso toujou oubyen 50 mil pèso, 45 mil pèso, moun nan peye 45 mil pèso l, yo mete braslè a pou li. Se moun ki nan baryè a ki gen braslè a. Ok? Pwotokòl de abiman. Nou abitye al nan bal mezanmi. Nou pa gen koulè. Moun ap abiye fòmèlman, li pral danse bal li. Note byen ke moun ka ale nan zile a mayo. E si moun nan te bay fè yon mayo pou li espesyalman avèk foto Anie Alerte, li ka abiye ansanm avè l pou li ale. San danje. San danje. Nou pa baze sou koulè. Li lib. Ou abiye jan ke w vle, jan ke w ap santi w alèz. Ou vle abiye an gala san bal, sa se nan ou menm. Ou vle mete yon ti bout pantalon, ou bay fredi nan lari a manje kwis ou, sa se pwoblèm pa w. Men imedyatman w anndan espas lan, w ap cho paske espas lan fèmen. Kesyon m nan prale dirèkteman sou sa ki gen a wè avèk bwason k ap vann nan pwogram yo. Selon konsta ke nou fè, anpil moun pa vini bonè nan pwogram yo paske bwason yo vann chè, yo plen tèt yo deyò. Kòman bwason an ap ye anndan an? Epi èske. Manje yo tou wi. Manje yo tou, bon, vwala. Ok, kòm m wè tout moun genlè t ap tann kesyon sa, ban m fè yon ti pase men ladan l. E nòmalman, nou toujou met nan tèt nou, E chak lye nou ale, ann pran egzanp. M pral pran yon egzanp ki trè, trè klè avè w. Si w nan lari, w ap jwenn yon boutèy dlo 1000 pèso. W al èpòt la, menm boutèy dlo a, ou peye l 5000. Pa kont, yon aktivite ki fèt, li gen yon bidjè enòm, egzòbitan menm. E lè m ap pale de Antre Annie Alerte, li pa gen yon bidjè ki peze lejè menm. Sa vle di ki vrèman lou. Pwodiksyon an p ap itilize mwayen sa a yon fason pou l, kijan l di, pwofite pou l pran yon kòb egzòbitan sou ou, men pa kont, e l ap nan yon pri ke l konn abitye ye. Ou konprann? Ke l konn abitye ye, e paske pa bliye ke Si nou te jwenn sponsò, swa e konpayi sèvis sa yo, ki jan yo rele yo, Corona oubyen e Sol, sa te ka rive pèmèt ke pri yo, bon yo te ka menm fè kado menm. Ou konprann? Men vi ke nou poko gen sponsò sa yo, nou poko jwenn yo alò. E li pèmèt ke ou menm k ap fè aktivite a ou gon pri ou achte yo. Sa vin rann ke gon pri ou dwe vann yo. Men kòm se nan yon aktivite w ap vini, ou tou deja di tèt ou w ap vin nan yon bal. Se yon sèl fwa w ap vin nan bal la, ou gentan di ok, e ou fè bidjè w depi lakay ou, mwen m se nèg Okay, m fò nan sa. Bon, petèt, m fò nan sa. Yeah, sa vle di si m gentan di m pral nan bal sa, m ap depanse 200 mil pèso, m pa prale odela 200 mil pèso a. Èske w konprann sa m di w la? E paske m pa pral depanse yon kòb Ann di aprè pou m gon pwoblèm. E sa k fè m toujou di moun yo, vini bonè paske bagay yo p ap chè vre. Imajine w si w jwenn 6 byè pou 20 mil pèso, rezonab? Hein? Menm lè w ta yon moun, nou chak met 10 mil pèso, nou chak ap bwè 3 byè, men n ap gen koulè. Èske w konprann sa m di w la? Paske nou achte l chè tou, espas la w lwe chè. Paske si m t ap detaye egzakteman chak grenn bagay ki ap rann Anie Alerte posib, ou t ap di kèt poukisa pou èske n ap fè lajan sa a? Men nou pa sèlman wè, paske si nou menm k ap òganize oubyen ann di tout pwodiksyon k konn deja òganize yo, si yo t ap panse èske y ap fè lajan sa, yo pa t ap òganize. Èske w konprann sa m di w? Ou konprann? Men nou ka degaje. Men li pa, sa m di w la, m di w 6 byè pou 20 mil pèso a. Yon egzanp wi. Li ka pi ba, li ka pi wo. Men mete l nan yon pri konsa. Ou konprann? Konsa w ka jwenn li konsa. Ou sot di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan la. Kisa? Team Unidos se yon ekip ki legal. Se yon òganizasyon m kapab di ki legal. Vwa bon, pa gen pwoblèm. Se yon òganizasyon ki legal. Èske genyen de demach ki fèt pou nou al rejwenn pa egzanp konpayi ki genyen bwason alkolize yo pou omwen wè kòman nou kapab bay yon sibvansyon k ap diferan nan aktivite sa a? Paske nou kapab. E wi, nou kapab, men m ap di w yon bagay. E nou tèlman lè nou menm nan kominote pa nou yo, lè nou ap òganize yon bagay vi avèk demand atis yo, atistik yo. Pa egzanp, lè ou kontakte yon manadjè pou yon atis, ou te gen dwa gen yon dat nan tèt ou, e sa fè ou pa ka al sou li a yon sèl dat. Minimòm fò w gen yon 3 dat. Sa vle di, si l di w tèl dat pa disponib, ou oblije pran yon lòt dat pou w ba li, oubyen ou gen yon lòt dat ou ka ba li. Dat la ka avan, li ka aprè. E konpayi sa yo, Junior m panse w konn sa trè byen, li gen yon nonb de tan. E sitou, yo konn fè l, konpayi yo konn chwazi fè l, pa ane l gen dwa di ok m ap fè yon konkou, m ap pran, m ap pran 10 moun pou m bay yon sponsor. Sa vle di ou gen dwa voye demand lan ba yo, men si kòmsi li pa t antre nan plan l, e oubyen li te gentan satire pandan ane a, ou p ap jwenn sponsor sa. Ou konprann? Men m panse ke ka toujou gen demach ki fèt, men pou pwogram sa nou pa t fè l, onètman. Estrikti a m kwè se 6 mwa li ye. 6 mwa, minimòm. 6 mwa. Yeah. E gen yon kesyon la nan lè a. Konbyen kesyon n ap pran ankò? N ap pran 3 kesyon ankò. N ap pran 3 kesyon apre sa m gen yon pwen pou Wi. Bonswa tout moun. N ap pran tout kesyon. N ap deside aprè. Non mwen se Abelardo e jodi a la mwen pa la antanke Abelardo mwen la e nan staff e radyo Ann Pale a. E m gen 2 kesyon. Premye kesyon m nan gen 2 volè. E souvan m wè nou toujou pwogram yo toujou ap pale de vip vip. M ta renmen konnen e kilè m ka di sa se yon vip e kilè m ka di gwoup moun sa yo, yo se vip. E dezyèm volè a, e Bazil pale de sa, li pale de, li poze kesyon, men nou pale, nou reponn wi, men m ta renmen yon ti jan plis klè sou kesyon Bazil te poze a. E nou, lè nou t ap pale, nou t ap pale de kilti ayisyèn nan nan Chili. E sa vle di nou atis ki ap soti lòt kote yo, se atis ki p ap viv nan Chili, men gen atis ki nan Chili a k ap travay pou yo montre kilti a. Èske nan pwogram sa n ap jwenn yon atis ou kèk gwoup ki ap ki anndan Chili a la nan pwogram nan? E dezyèm kesyon. Non, e de, wi. M di de kesyon. Twa volè. Ah, ok. Lòt bagay ankò, Patrick te di konsa, e gwoup yo, gwoup ki nan Chili yo, yo sipoze estriktire yo. Èske ou panse pwomotè ki ap òganize pwogram isi yo, yo konnen gwoup ayisyen ki ap fonksyone nan Chili yo? M ap kòmanse reponn nan koze VIP a. Kòman w ka di fè diferans nan yon antre nòmal avèk yon VIP? VIP an ki sa l ye mezanmi? VIP an se tretman ke w jwenn nan event lan. Se menm jan an konn gen event m ale, m ap pran egzanp lan klè, si m pral nan yon pwogram Ti Blan fè, m pa bezwen VIP. Si m pral nan yon pwogram Wòklò fè, m pa bezwen VIP. Si m pral nan yon pwogram Grenadya Lakay fè, m pa bezwen VIP. Mwen menm pèsonèlman, m ap di l pou mwen. Pou ki rezon? Mwen menm, pou ki rezon m konn chwazi VIP? Pa poutèt mwen figi piblik non, m konn pran l pou prekosyon. Paske m konnen pwogram 3 moun sa yo m gen tout je sou mwen. Yo konnen m tou. Pa kont, si m pral nan lòt pwogram yon moun m pa rekonèt, m ap nan yon pwogram omwen k ap gen 1000 moun, 1500 moun, 2000 moun, 3000 moun, m ka chwazi achte yon VIP. Men sa m vle fè nou konnen nan VIP a. VIP an gen moun ki achte l pou plizyè rezon. N ap jwenn gen moun k achte VIP an pou standard. Ah, mwen renmen VIP m ye. L achte l pou l fè moun wè l gon VIP. Pou foulay. Mèsi pou mo a. N ap jwenn gen moun ki achte VIP an. Ah, m pral nan pwogram nan, m pa vle moun wè m. M ap pran yon VIP. N ap jwenn gen moun ki achte VIP an paske l pral a yon ti mennaj. Si l pase nan foul la ti mennaj lan, gen lòt moun k ap wè l. Diferans lan se tretman an. Paske moun ki nan foul lan, e li k pou leve al nan bar lan, al achte bwason an, li k pou ale nan kizin nan pou l al mande fritay lan. VIP an, se mwen antanke timoun Idos m sipoze leve al di w, madam, cheri doudou, mon amour, mon cœur. Gade tout ti bèl pawòl ki egziste yo, fò m chouchoute w, se sa k on VIP. Kisa w bezwen? E nòmalman, m pa ta sipoze pran plis ke 10 minit pou m vin sèvi w li. Paske w se on VIP. VIP an se fè w santi w byen, se trete w tankou on prezidan. M t ap bliye di sa, gen moun ki pran VIP an tou paske yo renmen lè moun ap trete yo byen. Ah, m pral nan pwogram nan, m santi pwogram nan ap full wi. Bon mwen dire m pran VIP. Se sa ki diferans lan lè w nan VIP an. E se youn nan rezon ke m te di talè a, n ap fè tout sa k depan de nou menm pou n fè moun nan VIP yo santi yo se on dye, yo se on wa, yo se on prens, yo se on prensès. Paske se sa ki VIP an, se tretman. E n ap fè le meilleur de nou menm tou pou nou pa al fè VIP an sanble a foul la. Si VIP an full, pa gen VIP disponib ankò. VIP yo ap gen yon limit. Si VIP nou an ka pran 20 moun, 20 moun ap vin nan VIP a. Ou pa t achte l bonè, reziye w lage w nan foul la. E n ap jwenn tou gen moun ki achte VIP a, lè plezi a bon pou yo, yo desann nan foul la. Ok, m panse Didi, m ap fin reponn dezyèm kesyon an, apre sa m ap pran lòt kesyon yo. Paske VIP a, kisa l vle di? Se very important person. Moun ki pale anglè yo konnen sa VIP la vle di. Tradui l an espanyòl mwen. Hein? Kòman? Persona muy importante. Yeah. E trè enpòtan. Sa vle di, m panse depi yon moun ou nan VIP se yon moun konsa w ye. Ou konprann? Aprè, ban m ale avèk dezyèm kesyon a Bernardo a. E m ap tou fè yon rale tou sou kèk lòt bagay. E aktivite a li ap kwonometre de 9 è a 4 è. Alarigè n ka fini a 5 è, men 4 è, daprè sa klèb la bay. Men nòmalman, se t ap yon plezi pou pwodiksyon an ta gen tout, tout, tout atis ak DJ nan kominote a nan evenman an. Men malerezman, non sèlman lè a p ap pèmèt nou, men chak sa yo gon kou. Pwodiksyon an li menm an swa pa gen ase kapasite ekonomikman pou reponn pou peye tout. De ce fait, èske w ap jwenn atis k ap evolye nan kominote a jou pwogram nan? Wi. Èske w ap jwenn DJ k ap evolye nan kominote a jou pwogram nan? Wi. Men pa kont, plezi nou se ta pran tout. Men vi ke mwayen nou, tan an p ap pèmèt nou, l p ap jwe an favè nou, pèmèt ke se sa nou rive antann avè yo pi byen ki ap gen chans pèfòme. Ou sezi sa m di w lan? Èske w byen konprann frè m? Paske nòmalman, gon pwoblèm tou o nivo de atis a DJ. Se sa k fè nou gen anndan aktivite k ap fèt la, ap gen on backstage, ap gen on moun ki fè lyezon ant animatè a avèk atis yo. Lè nou voye line-up ba ou, swa atis ou DJ ki ap gen pou jwe nan evenman an. M pa egzanp, m ap pran yon egzanp. Ou pa ka di nan kominote a mwen ki gen pi gwo non, sa vle di se mwen k pou jwe tèl lè, tèl lè, tèl lè. Men pa kont, nou p ap fè yon ti aktivite pou kijan yon ti, nou p ap fè yon ti bagay piti, n ap fè yon gwo evènman. Sa vle di nenpòt lè yon DJ gen line-up la nan men w, ou reyali lè yo ba w lè pou jwe an, kèlkeswa tit de non w, kèlkeswa Se yon djòb ou vin fè, se jwe. Èske w konprann sa m di w lan? Se sa k fè tou pandan pwogram nan, se pa pandan pwogram nan yo site tèl DJ gen pou jwe, se lè sa yo pral monte delon li. Menm jan djaz la li menm avan aktivite an, li vin fè repetisyon pou l teste son l, tout bagay nòmal, aprè nan lasware pou l vin pèfòme. Li de menm pou DJ an paske espas la ouvri pou li tou. Y ap, n ap gen 2 tip de machin ke m pa konnen n ap antann avèk DJ yo ki pou enstale, sèlman DJ ap sèlman vin ak laptop li epi rekonekte sou aparèy li ka jwe a pou l jwe. Moun ki abitye patisipe nan pwogram mwen, mwen petèt ap òganize, yo konn kijan mwen ye nan domèn sa. Sa vle di se pa jou a pou evite tan mò, paske si ou gen pou jwe pou 30 minit, fò w jwe pou 30 minit ou an. Sa vle di se pa di, ah bon m pap jwe anplis, non. Se 30 minit, ou gen 30 minit, w ap jwe 30 minit lan, epi lòt moun k ap monte dèyè w lan, l ap tousuit gentan prè, animatè ap nèk anonse l, epi prè. Paske nòmalman fòk animatè a gen tan pou l site non sponsò yo, E fòk animatè a gen tan tou, chak lè l monte, pou non sèlman remèsye esponsò ki rann aktivite a posib, e pale de pwodiksyon k ap fè aktivite an, e li menm li gen mo pa l tou. Èske w konprann sa m di w? N ap byen fè bagay yo nan tout entegralite l, n ap fè bagay yo nan disiplin, nan prensip, epi n ap fè yo pou n fè yon bèl fèt. Ou konprann? E aprè, e lòt bagay nou te ka ajoute, anzavwa atis ak DJ. M panse nou gon yon reskonsab ki pou kontakte atis ak DJ ki petèt ke nou pral genyen pou patisipe. Nou ap goumen nou menm o nivo de pwodiksyon an pou n pran maksimòm nou kapab selon bidjè nou. Petèt se vre nou, m ap redi l ankò, nou ta renmen nou tout la, men mwayen nou p ap pèmèt nou tout la, e tan p ap pèmèt nou tout ka jwe tou, nou p ap gentan pase pandan sware a, e fò Ani jwe. Èske w konprann? Paske Ani trè tenas sou sa, staff Ani an, li trè tenas sou sa, de tan yo gen pou yo jwe an, fòk yo bay piblik la plezi. E anpil moun vini fè deplasman pou yo vin pran plezi. Y ap pran plezi de DJ ki isit yo, y ap pran plezi de atis ki isit yo, men y ap pran plezi de Ani ki fè gran deplasman pou vini an. E se anivèsè Ani, sa vle di konprann lè fèt li l ap jwe, sa vle di nou pral jwenn yon pèfòmans sòti de lòdinè. Èske n konprann? Sa vle di, e m panse nou menm o nivo de pwodiksyon k ap fè aktivite yo, n ap toujou kontinye, n ap pale ak atis e DJ pou lè n sòti flyers final lan pou w ka wè non w, non w wè w figire an, se non moun nou rive antann avè l. Sa ka rive m kontakte Clinton, nou pa rive antann sou pri. Èske w konprann? E sa ka rive Clinton, m ta byen renmen Clinton la, piblik la ta byen renmen l la, men staff li pa pèmèt ke pri a li, sa n genyen kòm bidjè a, li pa reponn. Sa vle di nou pa gen Clinton. Ou konprann? Sa ka rive piblik la ta byen renmen gen Kendy Flex, manadjè l mande yon pri ke nou pa, ke nou menm nou pa genyen, nou pa rive genyen l. Men si toutfwa manadjè yo toujou ta renmen kolabore, ou konprann, ou wè se yon aktivite li di bon odela de pri an, m konprann m ta sipoze vin jwe pou yon pakèt lajan, men pou kontribisyon pa nou nan kominote a, paske sa k ap fèt la, lè l fin fèt, y ap di Ani te vin Chili, bèl fèt. Y ap menm bliye timoun e doktè òganize l la. Y ap bliye chak grenn vizaj moun ki te ladan l lan. Èske w konprann sa m di w? Sa vle di, sa k enpòtan, ann gade pou n kijan pou n kolabore. E menm lè tout DJ ta renmen jwe gratis, nou p ap ka pran tout. Akoz de tan ankò. Ou konprann anpe? Men pa paske gen kèk, gen moun nou konnen, gen atis nou konnen, gen DJ nou konnen, men tout yon lòt fwa n ap fè yon festival, lè sa n ap gen, n ap kòmanse depi nan maten pou jiska aswè, n ap gen, n ap ka jwenn plis moun toujou. M panse Movicash nan sal la, gen plizyè pwodiksyon nan sal la, n ap met ansanm pou n fè yon festival. Movicash, Movicash, degaje w Movicash, mete Bibi Clarel pou ouvri pou Anie Alerte, li tap bon, si yo pa gen sponsor yo menm, gade si ou ka bay Bibi Clarel, li tap vrèman bon. Pa gen pwoblèm, pa gen atis. Ok, bye. Mèsi anpil. Bonswa a tout moun. Bonswa. E dabò mèsi. Pati 4 lan se pdg Patrick ki ap reponn ou. E m ap fè yon ti pase sou Abel Aldo pou mwen eklèsi yon bagay PDG Patrick te bliye di. Nòmalman, Team Unido ap fè pwogram nan, pa vre? Men kominote a ap vin apiye Team Unido. Kominote a ap vin danse zile. Whatever atis nasyonal ki vle pèfòme nan aktivite sa, li sipoze kontakte Team Unidos. E menm ke l pa ta gen kontak Team Unidos, w ap gon moun kanmenm nan Team Unidos la w ap konn. W ap konn Ti Blan, w ap konn Patrick, w ap konnen, ou gen nimewo, w ap kontakte. Talè a, Abelardo di konsa, èske pwomotè yo konnen tout atis ki gen Chili? Claro que no. Si m pa t mete talan m deyò, m ap pran egzanp lan sou mwen, tout moun rekonèt mwen Chili antanke makeup artist, men èske yo t ap konnen m kòm animatris, kòm konferansis, kòm eksetera? Paske mwen ekspoze sa yo ki fè kominote a konnen l. Paske m ekspoze tèt mwen kòm organizadora de evento ki fè moun konnen an, Didi pa makiye sèlman, Didi òganize event, Didi anime event, Didi sesi, Didi sela. Men si m te rete nan kad makeup artist lan sèlman, pa gen moun ki t ap konnen lòt sa m ka fè yo. Se de menm tou pou pwomotè a. Pwomotè a ka vin dèyè w pou event wi. M garanti w pwomotè ap vin dèyè w pou event plis pou popilarite ke w genyen. Pa vrèman pou talan. Pou valè w pote. Pou valè w pote nan kominote an. Men kounya la, m konnen m konn chante. M gen kapasite. Pa gen anyen k ap sot sou mwen m voye imèl bay pwomotè a non. E se si m ap voye imèl la ak tout videyo. Ak tout yon videyo. Pwomotè a di an, lage talan. Ann pran egzanp ki trè klè. Patrick te fè 3 mwa, lè l te gen restoran l lan ouvè a, ap fè Ayiti lakay. Tout atis sa yo ki te chante a, 90 pousan nan yo nou pa t konnen yo. Te gon demwazèl ki te chante m ap swiv li sou TikTok, m pa t janm konnen l te gon talan kache konsa. Men Patrick te konnen l, gras a Patrick mwen vin konnen l. Kounye a si w pa ekspoze talan an, pwomotè a p ap rekonèt ou. Wi, gen anpil nan nou ki gen talan, nou plis ekspoze yo nan kominote chilyen an ke ayisyen an. M pa kont nou. Men kounye a la menm, èske w an kontak ansanm avèk on pwomotè, avèk, èske manadjè w tou an kontak ansanm avèk de pwomotè ayisyen? Ann pran egzanp ki trè klè, Bibi Clarel. Ekip ki ap manage li an se chilyen, men pa kont li konekte a kominote ayisyen an. Pafwa li enpòtan tou pou mande lese pase. An, Patrick, m wè w nan pwogram sa a wi, ou konnen m gen talan wi. Voye imèl la ban mwen. Ki nimewo pou m kontakte pou m montre talan m? Konsa, n ap ka kontakte. Ban m de reponn li, m ap ba w mikwo a. Kesyon VIP an, kòman n ap jere VIP an? Menes, n'est-ce pas? Mesye Menes. E VIP an, n ap genyen yon kantite de vandè vrèman strik pou VIP an. Sa va depan de kantite moun n ap gen nan VIP an. Si kantite moun n ap genyen an se 5 moun ki pou atende l yo, ki pou atende l yo, n ap gen 5 moun. Nou konnen 5 moun sa ki ap la pou sèvi VIP an la sèlman pou VIP. Li p ap la pou foul lan ankò. E anplis, m panse ekip lan ap travay sou koze sekirite ki ap genyen devan espas VIP an. Moun ki nan VIP an, braslè yo ap koulè diferan de moun ki achte antre nòmal lan, ni moun ki peye nan pòt lan. Sa vle di depi moun nan pa nan VIP an, li pa gen braslè ki gen koulè VIP an, li p ap jwenn li. Pa kont, note byen, si w nan VIP an, ou gen yon moun ou k vini, ou vle l nan VIP an, vin jwenn ou, w ap desann al jwenn li nan foul lan. Paske VIP an, se alavans l ap achte. Epi, rektifikasyon Menes, nou p ap vann kat nan antre a. Sinon, n ap vann braslè nan antre a. Paske lè moun nan rive l peye nan men, nou pa pral remèt li kat la ankò. Kat la ye nan fatra, l pral jete l. N ap jis mete yon braslè nan ponyèt li, braslè sa, koulè l ap diferan de moun ki achte kat alavans yo. Apre sa, lòt bagay Menes, tankou w t ap pale, yo konn di w VIP a pa gen plas, epi ou jwenn gen moun k ap pran moun nan foul la mete nan VIP a. Sa l p ap genyen l. M ka nwa sur blan m ap di w li p ap genyen l, le pourquoi? Paske depi davans ap gen yon braslè jan Didi di nou, di w lan, ke moun ap gen nan men l. Lè w pral pran yon moun nan foul la, kote w ap jwenn brasè a pou ba li? E brasè a se yon moun, yon sèl moun nan staff òganizasyon an k ap gen yo nan men l. Kounye a, fò w ta ka jwenn brasè sa a pou w ba li l pou w mete l anndan. Men si w pa ka jwenn brasè a pou w ba li l, li p ap ka anndan. Sa vle di kantite VIP k vann nan se VIP a k ap anndan. Ou konprann? Apre sa, e. M kwè ke li t ap preferab si nou ta gen yon dispozitif de kontwòl tou. Tankou e pou nou idantifye moun ki pa VIP. Jan n ap di l. Premyèman, e gen de twa DJ m panse ke moun ki responsab pati DJ a nan evènman kòmanse kontakte. Avan event lan, ap gon reyinyon k ap fèt, menm jan y ap reyini avèk animatè yo, ap gon reyinyon k ap fèt avèk DJ yo. DJ nou rive jwenn antant avè yo. DJ ke ekip lan jwenn antant avèk yo pou yo jwe nan pwogram nan. Menm jan ekip lan pral di nou, timoun Edo pral di nou men sa ke nou bezwen, men ki jan de mizik pou nou jwe, etc. Sa m ap di nou pèsonèlman antanke moun a moun, lè w ap siyen yon kontra avèk yon moun, pa wè kòb la sèlman. Wè tèt ou avan lajan. Ou gen dwa tou ou menm pou di mwen vle sa. Se yon antant k ap fèt. Pa egzanp, mwen menm lè m pral anime, m di yon moun tèl jan fè tèl manyè, tèl jan. Li pa bon pou ou, ou gen dwa pou di Madam Didi, sa pa bon pou mwen non, mwen menm tou ap di w sa pa bon pou mwen. C'est à prendre ou à laisser. Mantalite w, fizikman, mantalman, tèt ou sipoze wè l avan lajan. Ou bezwen pou yo trete w antanke yon atis ke w ye, an, m abitye jwe nan pwogram, e yo ban m tèl tretman, tèl tretman, m pa renmen l, m vle lè mwen rive pou mwen nan espas backstage la, m pa dwe nan foul. Ou gen dwa pou mande sa. E pa sèlman a Timoun Idos, ak whatever e team ke w ap fè kolaborasyon ansanm avè l la. Pòlotanto, m di l byen, ap gon reyinyon ansanm avèk ni atis, ni animatè yo, konsa tou ap gen reyinyon avèk sponsò yo tou, pou nou egzije kisa ke nou bezwen, men sa se pou DJ ke yo arive konkli yon bagay ansanm avè yo. Kijan nou vle pou yo trete l? Èske DJ ap gen aksè a yon moun? Èske si DJ a gen aksè a backstage lan, l ap ka antre a moun nan backstage lan? Tout sa yo pral pale nan reyinyon ke n ap gen avèk DJ k ap jwe pou pwogram nan. E non pa m se Julio, mwen reprezante JC Photo, bon m prale byen rapid e mwen felisite ekip la Timonidos ki pran gran inisyativ sa pou rantre Anie Alerte nan peyi Chili. E kesyon mwen genyen an se, bon li gen, men nou prale byen rapid. Konbyen moun espas la ka pran, sa vle di ke konbyen moun nou atann genyen nan pwogram nan? Sa li enpòtan. E èske gen pakin tou? Paske sa li vrèman enpòtan. E epi e gen yon bagay tou mwen wè ke e pwomotè yo yo pa renmen fè. Ki se kisa? Gen anpil moun ki pa ka vin nan pwogram yo akoz de sekirite oubyen moun yo gen timoun eksetera. Mwen toujou bay e moun k ap fè pwogram yo konsèy, fè yon aktivite prive ansanm avèk atis la. Se pa vle di ke pou atis la vin jwe, vin a tout band li eksetera men yon moun ki ta renmen vin an fami, yon moun ki ta renmen vin a pitit, yon moun tou ki pa renmen sòti paske l pa renmen foul, li ap tann yon aktivite prive, li mèt ap peye l 200, li mèt ap peye l 300 mil, men li menm li prè pou l fè envestisman sa. Èske nou menm nou vle, nou gen nan pwojè nou fè yon aktivite prive, lè m di prive a, prive prive, kote ke moun nan konnen ke l ap vini la a e l ap enjoy li, l ap fè foto avèk atis la, pitit li, madanm ni, eksetera. Ok, e m ap reponn premye kesyon an. Espas la ka pran 1400 moun, selon sa yo di nou, responsab klèb la. E e sa k fè nou toujou di kominote a, ou menm ki deside vin nan pwogram nan, pran inisyativ la bonè, achte tikè w bonè. E paske m ap m bliye pou m te di Menes sa, tikè yo, pwodiksyon ka chwazi. Depi w pa t achte tikè w alavans, li monte l, konsa tou li ka chwazi pa monte l, sa pral depan de pwodiksyon an. Men nòmalman, ou tou konnen, e depi w pa pran l devan, ou ka peye dèyè a pi wo. Aprè pou parking, onètman, klèb la gen parking wi, e yon pakin nan ri an. Nou konn kijan klèb isi fèt, e m panse gen moun ki konn al nan klèb sa deja. Epi, men se bonè pou vini pou jwenn pakin nan. Paske pa gon yon kantite moun, yon kantite pakin yo ba sa, paske m vin reyalize tout moun nan kominote a fin gen machin. Sa vle di se si ke pa gen pakin pou 1000 konbyen machin. Men ou menm ki vle pakin, vin bonè. Ou konprann? E Jan deja te apèn enfòme m ke nan espas lan, bò kote lokal lan ye an, gen pakin. Men ekip la pran responsablite pou l peye yon moun pou siveye machin yo deyò a. Nou pa pral garanti w an gen 500 pakin. Vin a lè pou w ka jwenn pakin. Men sa ke nou ka garantize w ke w ap jwenn on moun, g ap gon moun la ke ekip la ap peye pou sa, pou siveye machin yo. Epi yon lòt bagay ke mwen te bliye di, selon, konnen, pou DJ yo. DJ yo, admettons ke yo ba nou aksè avèk on moun, si yo ta ba nou aksè a on moun, e lè ekip la reyini ansanm avè m, y ap di nou kòman sa ap ye. Wi, n ap gen aksè a moun nan, DJ yo, tout DJ yo gen aksè a VIP an pou yo gen tretman ke yo sipoze genyen an. Men si nou ba w aksè a on moun, ou vin a on lòt moun, lòt moun nan, nou konseye w achte on VIP pou li. Pou ki rezon? Si w vle l avè w. Si w vle l avè w. Paske, pa panse, oh non, m se DJ, m se DJ kisa sa, fò moun nan antre nan VIP. P ap gen sa. Ou se DJ, nou ba w aksè a on moun, ou monte a moun nan VIP a. Avan w jwe, si w vle nan VIP a depi avan w jwe ou pa gen pwoblèm. Ou pa vle nan VIP a avan w jwe, moun ki akonpanye w la ap ret tann ou nan VIP a, avan w jwe w nan backstage la. Imedyatman w fin jwe, ou desann al nan VIP a. Note byen. Si w vle ret nan konsè a, si w vle ret nan VIP a, ou ret nan VIP a. Ou vle al nan fon an. Ou gon twazyèm moun ki vin akonpanye w, moun nan sipoze achte VIP an si w bezwen l nan espas VIP ansanm avè w. E menm jan m te di pou moun ki achte VIP yo, si moun nan pa ka nan VIP avè w, w ap oblije desann al jwenn li nan foul la. E sètapre ou a lè se w rezi w ret nan VIP a oubyen w rezi w al nan foul la. Ok, ban m reponn ou dezyèm kesyon lan. Nòmalman, ou mande èske nou ap gen yon aktivite prive pou kèk moun ki pa t ka vini oubyen ki ta vle vini. E nan kontra avèk atis yo, se 2, ann di se 2, se 2 spektak li ye. Ou konprann? Paske pou atis la fè yon lòt show prive, li gon kou. E sa ka rive ou wè kou sa pi wo ke kou l pral jwe pou piblik la. Paske se yon spektak prive oubyen si l pral jwe an akoustik, sa vle di se yon lòt bagay. Bon, kòm vi ke nou poko gen yon kominote ki bokou pi, kòmsi pou nou panse a sa, se pa paske nou pa panse a sa. E, men nou poko gen yon kominote a vrèman ki gen ase mwayen pou sa. Paske al fè l la, atis la pa egzanp ta di w pou l jwe pati prive a, w ap ba l yon 10,000 dola. Kounye a, 10,000 dola sa w pral bay atis la. Epi w gade w wè w lanse prive an, 5 moun vini a 200,000 pèsòn. Konbyen kòb li fè? Hein? Sa vle di, ou wè pwomotè a, nou poko prè. Paske an nou grandi, an nou ale ba yo selon jan kominote ap grandi avè nou. Pi devan, n a fè l. An n ale tankou tòti. M gon dènye kesyon. M gon dènye kesyon. N ap pran 3 kesyon ankò pou n fini. 3. M gon dènye kesyon sou menm sa JC di a. Èske nou gon plan B? Paske jan m wè pwogram sa prale a, nou ka di l ka gen 2000 moun. Ann mete l konsa. Si anndan ka pran 1400 moun, pa vre? Si nou di jan n ap vann kat la an volim sa la, nou depase 2000. Èske n gon plan B pou n chanje lokal oubyen nou poko gen sa? Onètman, se t ap yon plezi pou nou e m pa kwè sa se yon kesyon ke nou menm o nivo pwodiksyon an nou gen pou nou wè. Se yon trè bèl kesyon e m pa menm wè l kòm kesyon, m wè l pwopozisyon li ye. E nòmalman, n ap respekte règ klèb la. Si l di klèb la ka, yo di klèb la ka pran 1400 moun, 1400 moun nou fini, nou fèmen. Èske w konprann sa m di w? E paske nou p ap ka chanje l, e w konnen jwenn klèb isi pa fasil, e klèb trè chè. E m pa kwè n ap janm vann 2000 kat tou. E sa te konn fèt wi. Sa te konn fèt an 2017, 2018. Li te konn fèt. E w ap wè DJ lontan. M ap met w ap wè pwogram lontan. Jan mwen di, jan mwen di a prale a la, l ap fèt wi. Men nou konte fè le plen avèk zile a. Lè nou pale de le plen, klèb la ka pran 1400 moun. Ke l genyen. N ap genyen, n ap genyen. Wi. M konte sou chak grenn moun la, paske si chak grenn moun deside mennen 20 moun. Epi m panse tou, al vann kantite 2 plis kat ke kantite espas la ka pran, li pral fè de nou on ekip ki pa responsab. Si. Nou pral fè dezòd, nòmal. Nou pral fè dezòd. Si. Li pral fè de nou on ekip ki pa responsab. E pa bliye ke nou gon kominote ki trè medyòk. Paske yo p ap wè, m ap garanti w la w p ap jwenn 5 Ayisyen ki felisite, an, y ap antre zile, yo fè le plen. Gade, te gen zafè, yo fè le plen. W ap jis wè kominote a ap chèche pati negatif la. Pou y al pale. Ou wè tankou la nou reyini la. Di m ki konferans de près Chili ki konn fè tout tan sa? Ki pran le tan, ki vle reponn. Reponn mwen youn. Se si nou p ap gon sèl. E nou p ap gon sèl. N ap fè plizyè. Toutotan kominote ap poze kesyon, tant n ap reyini, n ap reponn. Jiskaske aktivite a rive. Si nou pa ka envite moun, n ap envite medya yo, kamera sou nou, nan live, n ap reponn kesyon. Nòmalman, se pa yon kesyon. Kòm mwen nan foul la, mwen ka bay yon ti konsèy, paske mwen pa nan staff nou. Sou zafè kantite moun anndan ap pran, m panse ke se yon bagay ki mande anpil travay, paske nou gentan konnen yon nonb de DJ ke n ap gen anndan, nou gentan konnen kameramann ke n ap gen anndan, kidonk m gentan konnen ke n ap chita sou sa. Si pa egzanp, n ap pran 5 kameramann, 5 DJ, nòmalman nou ta sipoze soustrè nonb de moun sa yo nan kantite moun nou pa janm egzakteman. Kidonk, nou sipoze gen yon kantite kat ke nou ap vann, kidonk, osè, ban m di yon limit, lè nou fin retire tout moun ke n ap gen anndan yo, ok, m pa konn si nou konprann mwen, nou fin retire tout moun ke n ap gen anndan yo tankou DJ eksetera jan m te di deja, epi nou gen yon kantite kat pou nou fè, pou nou pa vann tèt cho, paske si nou tonbe ap fè kat, fè kat, moun ap plede achte, plede achte, se rete n ap rete nou wè nou gen 1000 konbyen moun nou k ap genyen an, vin al jwenn tout kameramann, tout DJ anndan ap vin kolapse kanmenm. Kidonk fòk nou byen baze sou sa antanke konsèy. Kat yo, e sa nou di n ap fè an ki se bwaslè yo, fòk nou byen baze sou sa. Kidonk mwen konnen travay la ap anpil, men si nou pa vle dezòd anndan, nou sipoze byen striktire sa. Vwala, mèsi. Mèsi bokou pou sijesyon an, se yon trè bèl sijesyon. E m sot pase nan kòmantè Marie, Marie Glow, moun ki di ke Didi pa nan kominote a, si m pa t nan kominote a, m pa t ap chita la. Se paske m nan kominote a. Lè m di m pale de kominote a, m pale de nou menm ki anba live lan. Paske 90 pou 100 nan Ayisyen pa janm wè sa nou fè pozitif. E sa fè m pase nan kòmantè pou m reponn. Nan kòmantè la, m sot wè moun yo mande pri VIP an, m ap di l pou nou yon dènye fwa. E nou gen VIP apiyo sou mwen pou yon grenn moun, 150 000 peso. Nou gen VIP damou ankò, 2 moun, 250 000 peso. Nou gen VIP sa fè mal, 4 moun, 450 000 peso. Nou gen VIP 3 moun, trayizon, 350 000 peso. Pwodui ki ap nan VIP yo poko disponib, n ap jwenn yo sou rezo a nan jou an. Pa gen kesyon ankò? Non. Kat jeneral la 40 000 peso. Alavans. Alavans. Ap gen kat koup? 2, VIP 2. E lit damou an, wi. E lit damou ankò a pou 250 000 peso. Mwen panse pa gen kesyon ankò, se sijesyon. Mwen vle pote yon lòt sijesyon. Nou konprann lè pwogram sold out, sa vle di gen yon aglomerasyon anndan klèb lan. Li enpòtan bò kote ekip lan pou nou genyen yon staff de secours pou si gen evakyasyon ki pou fèt, pou ki fèt. Paske nou patisipe nan gwo event chilyèn yo, nou wè toujou gen yon ekip de secours, swa yon enfimyè ki la, swa yon anbilans, nou menm nou gen dwa pa ka pran yon anbilans, men m panse ke nou ka genyen kèk enfimyè nan staff la, si genyen yon premye swen, si gen yon moun pou evakye, pou yo fè l. Se yon sijesyon. Ok, e talè lè nou te kòmanse a, pa t gen anpil moun ki live, moun sitou pou moun ki live sou TikTok yo, branche sou mwen silvouplè. Gen yon challenge Team Unido lanse pou aktivite sa a. Ou menm ki se on influenceur, on influenceuse, on medya, nenpòt moun ke li ye a, Team Unidos lanse on challenge. Ou sipoze gen mayo a, byen si ke wi, moun ki garo, ki vin nan konferans de près la gen mayo a gratis jodi a, nou konn mayo yo la pou vann. W ap fè yon videyo k ap pale de aktivite an. Ou gen dwa fè l an stil de pwomosyon, Ou gen dwa fè l avèk on mizik Annie Arlette, si w gen bèl vokal menm, ou ka chante avè w. W ap voye videyo sa ba nou nan nimewo ki nan flayèz yo oubyen nan nimewo ki nan pwofil mwen an. N ap analize videyo a, fò imaj lan lwil poul, fò imaj lan klè. Epi n ap bay tout moun yo ki jou e ki lè yo sipoze poste videyo sa. Paske tout videyo sipoze poste menm lè. Videyo moun ki gen plis view an, n ap fè moun sa kado on antre VIP, epi n ap bay moun nan 500 000 peso chilyen. Note byen, si w peye pou poste videyo a, n ap konnen. Trè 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 fasil pou n konnen. Paske nou gon ekip ki ap travay pou sa. So challenge lan la pou tout moun. E n ap resevwa videyo jiska le premye. E voye videyo ba nou, n ap analize l. N ap redi l ankò, jiska prezan poko gen kat disponib. Paske mwen gen moun k ap di yo gen kat pou vann, se manti. Poko gen kat disponib. Imedyatman gen kat disponib, n ap jwenn videyo sou paj Timoun Ido, sou paj mwen, sou paj Jesny, sou paj tout moun nou wè ki ap fè pwomosyon, sou paj sponsor yo, n ap jwenn kat yo disponib e n ap konn kibò pou nou al achte. Premye semèn mwa me. Premye semèn mwa me. Ok. So, merci beaucoup, mèsi pou ak de prezans lan, mèsi paske nou te deplase. Mèsi paske nou te vin poze kesyon, retire kominote a nan enpe nan dout ke yo te genyen an. E nenpòt bagay, nenpòt moun ki vle sponsorize aktivite sa a, nenpòt moun ki vle kolabore, nenpòt atis ki vle chante, ki gon talan ki vle poste l, nenpòt DJ tou ki vle antre sou pwojè sa pou li jwe nan sware a, li ka kontakte Timoun Idos pou fè swivi ansanm avèk yo. Merci beaucoup. Mèsi tout le monde, se yon plezi. E randevou ka se 6 jen, Anie Alerte. E n ap tann tout moun pou n fè yon bèl fèt.